Non pa mwen se Chéri Carl Henry. Se yon plezi pou mwen vini prezante nou premye pwojè mwen ki se M pap dekouraje. E yon mizik avèk tout videyo ki pa lwen sòti. Chéri Carl Henry, yon talan konfime k ap bouske rèv li byen lontan pou wè kote moso siksè ap soti. Mizik se pasyon l, plim li ak yon bout papye se meyè zanmi l ki kenbe l kanpay lè move van lavi vle fè l dekouraje. Kiyès Carl Henry ye? Carl Henry se yon ti bonòm k ap chante depi 2010 e mwen renmen mizik anpil anpil e se pasyon m. Nan li mwen jwenn tout sa m ye, nan li mwen jwenn tout sa m manke, nan li mwen jwenn tout sa m anvi. Malgre yon pase difisil, sa pa anpeche l chante istwa vi l ki dekri reyalite anpil lòt jèn ki gen talan ki lage nan yon peyi ke Leta kreye pwòp echèk yo. Mizik sa mwen chwazi ekri l, se nan optik pou mwen mete an evidans vi pèsonèl mwen. Paske tout moun ki gen yon objektif, li dwe esklav. Donk, si w vle vin mèt ou demen, se pou dakò esklav tèt ou jodi. Donk, mwen ekri mizik la pou mwen kapab prezante vi jenès ayisyèn nan. Donk, anpil nan nou, nou bezwen rive, nou gen yon objektif, rèv yo fikse. Men akoz nou manke moun ki pou di nou leve lè n tonbe, e a chak fwa nou tonbe, nou bliye se paske nou t ap mache. Donk, mwen ekri mizik sa pou chak grenn moun, pou chak grenn Ayisyen parèy mwen, pou chak grenn moun k ap viv, tire yon grenn pawòl ladan l ki kapab sèvi yo, ki kapab sèvi yo yon booster pou kapab pouse yo vè lavan. Paske yon rèv ap toujou pouse w aleksè si objektif ou yo toujou vivan, si detèminasyon yo toujou an vi. Donk, se pou sa mwen ekri, m p ap dekouraje. Se mwen ki ekri li, se enspirasyon m, se kout plim mwen, se melodi m, se tout bagay nèt. 25 avril, mizik sa ap disponib a 10 è sou chanèl Fada Logical Entertainment. Donk, mwen konseye nou ale gade li, pataje l, kite yon kòmantè pou n kapab pouse atis nou an pi devan. Tout moun ki pral viv mizik sa ansanm avè m, tout moun ki pral gen chans pou yo kapab tande li oswa gade li, donk fè challenge, selon jan mizik la rive sou ou, fè m santi l nan yon challenge, nan yon challenge Facebook, TikTok, Instagram, voye l ban mwen, tag mwen, so m ap poste li pou ou, epi konsa n ap rive pouse atis lan ale pi devan, epi pou n kapab rete konekte ansanm avè m, paske gen yon pakèt bagay, gen yon pakèt pwojè ki ap vini. Donk, ou gen yon sèl mwayen pou w kapab konnen yo, se rete konekte avè m de prè. Si w ta vle kontakte nou sou apèl nòmal oswa WhatsApp, SMS tou sa, w ap kapab jwenn nou sou 43 04 12 40. W ap kapab jwenn nou tou sou 35 49 30 89. So, m panse ke avèk 2 nimewo sa w ap kapab jwenn nou pi rapid. M ap remèsye tout fanmi m, zanmi m, menm moun ki ta di yo enmi m tou. Donk, paske yo rete konekte ansanm avè m, sponsò m yo e staff Fada Logical ki rete tankou yon gwo apui dèyè do m. So, m ap di nou yon gran mèsi, m ap mande nou pou nou kapab toujou, toujou rete ansanm avè m, toujou rete konekte avè m. Mèsi pou konfyans nou, mèsi pou asistans nou, mèsi pou bourad nou. E Lòm Record, bon bagay. E Fada Logical, bon bagay. Tout fanmi, zanmi m yo, e m renmen nou anpil. Carly, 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 Carly. Menm si l fè klè chak jou pou mwen nan vi m li fè nwa. Se mizè san moun li pa yon lòt e se mwa. Chak fwa m frape yon pòt olye l ouvri yo meprize m. Kòmsi m s on moun ki fèt pou m neye nan dlo nan je. It's Carly, Carly.